Pa dakò. Men nèg sa yo gon bagay yo fè la, mesye, akoz de nèg Jeremi, malere pa ka gen fanm. Kòman? Depi yo fin vann lam, yo tou pot lajan ale. Medam yo vin abitye avèk gwo kòb. Men yo di nèg Okap wi ki vin ak bagay sa. Non. Nèg Okap pa ka bay lajan ki nèg Jeremi. Nèg Jeremi an, mesye. Men se nèg Jeremi kanpe yon fi ansent 8 mwa wi. Li di li vle fè yon relasyon avè l, li vle papa timoun nan wi. Kòman? Yo, MZ promo. Nèg Jeremi kanpe yon fi ansent 8 mwa pou l mande l relasyon seryez. E l di li vle papa timoun nan. Mesye, m di sa, m konnen gen anpil moun ki adere avèk batay la. Yo ofri m 7000 dola ameriken deja pou m abandone batay sa m ap mennen la. Non, men yo pa ofri w kòb non. Gon mesye avantyè ki mande m nimewo bankè mwen, nimewo kont bankè mwen, pou l depoze kòb mwen pou batay la kanmenm. M di l negatif. Ou al Jeremi deja? Okontrè, mèkredi si Dye vle m ta sipoze al Jeremi. Ah bon? Wap tounen? Sa vle di gen moun Jeremi ki dakò, ki dakò avèk sa w ap di a. Gon pakèt moun Jeremi ki ekri m yo di m wi se vre, paske nèg yo rache konparèt met nan labri avwàn vre. Nèg Jeremi mesye, yo mete sik nan prestij pou yo manje avèk pen wi. Non e non e baton salami. Yè ou di 5 baton salami. Nèg sa yo chita yo manje 5 baton, yo bwè mabidèl. Yo Red kouzen. E lè yo bwè mabi a, yo bwè l pou kisa w konnen? Pou andirans wi nan plas Guinness wi. Pa mande bon Dye, nèg Jeremi voye al achte yon Guinness pou li kouzen. Ou ka debouche yon, ou ka pran yon boutèy Guinness ou vide mabi a ladan l. Ou ba li, ou pran 250 goud la nan men l. Lè w pale de nèg yo, nèg yo gen lajan. Non, m poko sou medam yo paske m pa konn kote m ap tonbe. M fè pridan a medam yo paske m pa konn kote m ap tonbe. Ou konprann? M pa konn lari. Men si pa malantandi tou, ou ta vin masisi nan vi w tou, ou tonbe. Non, mon ami. Retire toi de moi, Satan. Quand il est écrit. Quand il est écrit.